kote nou pase se dlo la menm. Waw, wè la, sa se yon lòt rivyè wi. Nou pral travèse la. Fwa, byenvini sou chanèl la. La nou toujou nan twazyèm seksyon, kare. E nou pral mennen w nan legliz. Nan legliz ki twouve l Founacho. Founacho se yon gwòt ki pa eksplwate. Alò mwen menm avèk yon zanmi, nou prale nan legliz, nou pral fè dekouvèt sa. Yo toujou di seksyon an gen yon sèl gwòt, se Kounoubwa tout moun konnen. Men poutan se manti. Nou gen yon gwòt nan twazyèm seksyon ki twouve l kare anlè nan Founacho, ki pa eksplwate. Alò mwen envite w ale avèk mwen, avèk mwen menm avèk Duverne. Ya, mwen se Duverne, m konnen nou konn abitye wè m sou rezo a deja. So, mwen te vin fè yon vizit nan gwòt lan, epi zanmi an pral montre m e yon seri de bèl sit touristik, montre m zòn nan, epi tou sit touristik ki gen nan zòn nan. So, mwen m ap byen kontan fè vwayaj sa ansanm avèk nou. Rete konekte avèk chanèl sa, e pou pa pèdi okenn nan videyo sa yo ke nou pral poste a. Ok, mèsi. Ok, ann ale avèk nou, nou pral monte Founacho. So, nou a moto, nou pral pran moto nou pou nou ka ale. Yeah. So, ah. Ah, pa gen pwoblèm. Ok, se. M ap bezwen sa. Ou konprann? Vrèman, m ap bezwen sa. Sa se petèt moun ki te fè bagay. E, k ap fè pepinyè, tout sa. Anfòm, mesye. Sa se yon... Anfòm. Sa se... La vrèman pa bon, men. Mesye anfòm? Sa se yon bèl ti konstriksyon. Waw. Yeah, sa vrèman pa bon, hein. Sa vrèman pa bon, hein. Kanmenm. Anfòm. Wou! Sa se zòn nan men. Malerezman nou pa avèk dwòn. N ap panse a gon dwòn pou n kapab lè n ale. La nou pral monte mòn men. N ap monte mòn. Nou kapab montre w tout zòn nan nèt. Tout zòn nan nèt. Nou ta renmen w montre w tout men malerezman nou pa genyen. Nou pa genyen dwòn. Sa yo se yon kesyon de pwoblèm wout. Sa yo. Gwo pwoblèm wout nan zòn nan. So, n ap kanpe devan legliz la. Legliz la, wi. Bon. Sa se, sa m panse sa se legliz la, nou pral fè yon ti kanpe la. So, sa menm se, sa se legliz Kare a. So, si w ap vini nan twazyèm seksyon, oubyen si w ap vini Kare, e sa se premye bagay, m kapab di sa se pwen de referans Kare a, se pa sa, Thierry? Ya, ya, se pwen de referans. So, sa se legliz la, sa se Sen, Sen Legliz Sent Etyèn. Etyèn, Pawas Sent Etyèn de Ri. Pawas. Ok, li te Chapèl. Chapèl, li vin pase. M kwè desanm 2023, li pase pawas. Ok. E lontan fèt la te konn fete chak premye dimanch nan mwa dout. Men kounye a fèt sa a toujou fete wi. Men kounye a fèt la vin fete 26 desanm. Ah, ok, Chak 26 desanm kounye a la se fèt pawas Sent Etyèn nan Kare. La konn reyini anpil moun. Anpil moun. Waw. Men kite m di w fèt la konnen se ane pase te fete 1 an. Men li poko vrèman ateri. Men moun ki pou vini, vini. Men moun yo plis konnen mwa dout la. Ah, ok, ok. Alò moun ki gen pou gade, pitit Kare. Bon sa Thierry jan m di w la, ki gen tout sitwayen sa yo oubyen ki gen tout gwo otorite sa yo ladan l. So yo ta sipoze mande de èd oubyen fè de kout fil pou, oubyen bati de pwojè pou kominote a menm. So, si w se yon sitwayen, pami sitwayen sa yo ke nou, bon nou pa fè pèsonalite, e fòk ou fè yon, omwen fè yon pwojè pou wout bò lakay ou an. Paske yon si bèl zòn konsa. Bon, lè m ap, lè m sou mòn nan, lè m sou mòn, ban mwen, m kwè mòn, lè m sou tèt mòn nan, lè m ap desann Tibi a. Tibi a. Lè m ap gade kouvèti vejetal zòn sa a, waw! Se toutafè konsiderab menn. Yon zòn konsa li merite yon bon wout. Waw, wè si zòn sa gon bon wout menn. Ya, bon. Waw. Wout pa fèt nan zòn nan paske tou ou konnen Leta pa gen twòp enterè nan nou menm paske nou pa gen aksè wout ki debouche nan lòt depatman oubyen nan lòt zòn. Depi w rantre la, kòmsi wout ou rantre, Se yon sèl rantre a. Ou tou limite. Yon sèl rantre a li ye. Ale kòmsi la, si te gen yon lòt anlè la. Avanse, monchè. Avanse, monchè. Mwen ta avanse vin pale, monchè. E kounya m konprann, wi, eskize m. Si m ta moute pi wo. Non, pa gen anwo, pa gen anwo. Pi, ban m di w, pandan se w soti la. Avanse, avanse, avanse. M bezwen sa w di. W ap rive. Pou avanse. Rantre Griye. Rantre Griye. Lè w soti la, w ap rive Bèlvi. Lè w rive Bèlvi, e la w rete. Ou pa pral lòt kote ankò. Men si pandan se tan te gen yon lòt zòn, ki yon lòt kote dèyè pi wo Bèlvi ankò, pandan se tan sa kounye a ou t ap kontinye w ale. A di se la ou nèk rive. Ou kanpe. Ou limite, ya. Wi. A di se sa ki fè wout la vin mal fonksyone. Lè fini otorite nan zòn nan vin pa travay. Gen majistra, gen kazèk, gen azèk. Oh, gwo sitwayen. Lè w gade o nivo de Chavannes Casséus, Regel Casséus ak tounen te mouri ankò. Se la yo soti ansanm avè nou. Waw! Wè, la yo rele l Bellevue. Paske lè la ou domine, w ap wè vi a, li. Ah, e sa k fè yo rele l Bellevue a? Bellevue, lè la ou domine. Waw, lè la ou domine vre. Gade, w ap gade Kanperen anba la nèt. Sa se Tòbèk wi, gen lè m ap gad la. Wi, w ap gade Tòbèk. Tòbèk la wi. Waw! Ou domine. Tout sa yo se Tòbèk m ap gad la wi menn. Kat! Mèsi tande kreyasyon kontni. Se bagay sa yo, se kreyasyon kontni ki pou ta fè m konn bagay sa yo. Kèt! E rete gade tout videyo a guys, se jan m di w lan pou w ka viv tout bèl avanti sa yo. So si se moun twazyèm seksyon, si se moun Bellevue, e nou lakay ou la, w a fè n konnen si n pase bò lakay ou. E la nou Bellevue. E gon dam bò lakay lan ki rete, ki sot kote sa ki rele Bellevue an tou. Gon dam bò lakay la konsa. Gon dam bò lakay la konsa. Ou sa son ti abri toujou moun yo fè. Waw, anfòm? Sa son ti abri toujou moun nan zòn yo fè. Bon sa anfòm? Yon bèl ti kay. Waw, la pa bon menm. Ou pa ka vin nan machin menm non guys. Si pa vin nan machin nan, se yon machin kòm se yon zoreken pou ta gen la, pou ta vin nan. Sa vrèman pa bon. Anfòm pa sa. Yet, nou pase la. Ale. Oh. Persona, Persona Veronite. Persona Veronite. Ok. M pa konn si gen moun ki ap gad videyo a ki konn madam sa, Persona Veronite. Ou gen pitit ou ki pa bò isit? Tout pitit mwen yo isi. Ah, ok. Epi, depi ou pral rive nan bwa sa, depi ou pral rive nan bwa sa, w ap gentan jwenn legliz la devan isi. Bwa a jis pa dèyè la. Ah, ok. Se gwòt la nou rele legliz la. A chak fwa ou di legliz, m panse se yon legliz. E, John, lè ou rive avan ou pran pye bwa, m ap di w la, w ap jwenn yon pye sèd pa anba legliz la. Ok, legliz la, gwòt la pi. Sèl wout la ap mennen nou nan legliz la. Wi, sèl wout. Ok. Tankou si ou pa t konn al anlè a, e lè w rive nan wout sa a ki fè anwo la konsa, ou p ap fè la. W ap fè nan wout ki anba a, w ap tounen janbe yon ravin devan, w ap fè nan wout anlè a. Ok, ok. Mèsi anpil. Ban m pran mikwo a pou. Wi, pran bagay. Mèsi anpil. E jan m di w lan, nou prale kontinye vwayaj la. Pa bliye, fòk ou, lè n pase n ap wè. E rete konekte ansanm avèk chanèl la pou pa pèdi e bèl videyo sa ki se videyo vizit gwòt la. Paske nou prale mennen w, se daprè enfòmasyon gwòt sa, se yon gwòt ki tou gen yon sòt de pisin, yon pisin natirèl, m kapab di Thierry, e pa sa? Yon dlo. Oh la la! Jiska prezan la nou poko janm ka rive non. Sa nou toujou nan Bellevue a. Nou kite Bellevue lontan. Zòn sa ou pa konn kòman l rele? Ah, Vann fè non, bagay konsa. Men la gen anpil dlo wi men. Anpil dlo. Tout kote m pase la se dlo. Se dlo, se dlo, se dlo men. Waw, wè la, sa son lòt rivyè wi. Nou pral travèse la. Waw. Anpil dlo men. E dlo wi mesye. Waw. Kèt. Waw, sa son sous wi. Sa son lòt sous. Sa son lòt sous ankò wi. E sous sa li menm, se la pafwa, Travayè yo pran dlo lè yo prale. Ah, lè yo pral nan mòn. Nan mòn, lè yo pral tout sa, lè yo pran dlo. Tout kote m ap gade la yo nèt. Moun moute tout la al travay wi. Wi, moun travay tout anlè la yo. Ma! Waw! Kèt! E yo di m anlè sa tou menn. Gon pakèt moun menn, yo pa janm, yo pa konn desann al nan mache bay sa yo non. Se lè fèt yo plis. E pa nan zòn sa non, se kote ki rele Bwawon, Mablanch. Ah ok. Nan zòn sa yo. Ah ok. Men moun sa yo tou prè yo menm. Yo tou prè. Yo oblije desann. E lè w vin nan zòn w ap di yo, w ap vin nan pilaj ou pa. Ah ok. Sa yo se moun ki sot lòt kote ki vin travay. Ki vin travay. Ki kite ba yo. Waw. Èske w konnen gen moun ki pran wout sa chak maten pou vin travay oubyen vin chanje bèt? Chak jou. Chak jou. Chak jou. Kèt. M sot lwen wi la guys. Gade. M gad plenn tòbèk nèt. Kanperen. Waw. Ayiti pa konstwi vrèman menn. Sa yo, tèt mòn sa yo menn. Blan se yo menm yo itilize menn pou yo fè kòb yo menn. Pou yo fè manje. Pou yo fè yon seri de gwo izin n ap gade. Mete gwo antèn. Tout antèn ou wè n genyen k ap gaspiye yo. E ke yo mete nan plenn. Se nan vil la, nan kè vil la yo mete yo chita. Se la yo ta sipoze ye wi. Si yo ap plante yon seri de antèn nan tèt mòn sa yo, ou pa ka pa jwenn sinyal tout kote ou ye non. Pa sa Thierry men? Wi, wap jwenn sinyal tout kote. Pa gen kote ou pral ye nan centre ville. Mòn yo domine. Ya men. Domine plèn nan. Tout kote ou pral ye, wap jwenn sinyal wi men. Ouf. Wap pale, nou pa monte mòn nan la vrèman non. Pa wè kòmsi nap travèse. E travèse nap travèse. Mwen ta gen. E jan ke mwen te anonse l, la nou nan gwòt, nan legliz, la nou nan Founacho, toujou nan twazyèm seksyon Kanperen, espesyalman nan blòk B are. La nou rive nan gwòt la jan ke m te anonse l. Ann avanse, sa se nan legliz. Si n ap gade byen, moun yo rele l legliz, se paske lè w parèt, ou wè kòmsi se yon legliz. E se premye gwòt nou dekouvri ki genyen yon galri, m kapab di, ki genyen achitekti sa. Nou pral rive ansanm pou nou wè kijan gwòt la ye e kisa nou kapab jwenn anndan gwòt sa. Ann avanse. Deja nou kapab wè la glise anpil, gen anpil labou. E nou wè gen yon rivyè k ap koule anndan gwòt la. Gen yon rivyè nou pral gade ki jan dlo a ye e si dlo sa li menm ou kapab bwè l. Mwen oblije, se men mwen mete atè pou m kapab desann. Pou m kapab gade kisa ki anndan gwòt sila. Sa se yon mèvèy ke nou genyen nan twazyèm seksyon. E sa se yon lòt gwòt ke mwen kapab di. Nou genyen Kounoubwa, e nou genyen gwòt sa a tou, li menm ki pa eksplwate. E se yon gwo gwòt, e li kapab di li reprezantab, paske lè ou parèt, ou wè se yon gwo espas fè nwa, yo rele l nan legliz, e gen yon rivyè ki koule anndan l. Enfòmasyon fè konnen se la moun ki travay nan zòn nan mennen bèt yo pou yo kapab vin bwè dlo. E dlo a vrèman fre, dlo a fre anpil. Aprè anpil mache ke m sot fè, m ap oblije, m ap pwofite pou m pran kèk gòje dlo. Hein? Kite m di w, si w kòmanse bwè dlo sa a, ou p ap mande rete. Paske dlo a, li vrèman, vrèman, vrèman fre. Dlo sa k ap koule la. Gen yon moun mwen, granmoun mwen t ap pale avè, li di li te vizite l avèk yon seri de blan. Lè blan yo rive nan yon chanm, se yon chit dlo, yon so dlo a ap koule, epi gen yon gwo basen dlo anndan gwòt sa ke n ap gade la. Epi se la dlo a li menm li koule. E si n ap gade nan espas sa, nou pa wè kote dlo a fè. Dlo sa a li desann, l al tonbe nan bradgòch. Si n fè yon avanse la, n ap wè. N ap wè, se la li menm, anndan gwòt la, dlo a li, dlo a sòti, se la dlo a sòti. Sa se anndan gwòt la. E se anpil dlo. Men li. Se kòm si se yon kaskade menm. Wi, se yon kaskad. E yo di se yon gwo chit dlo ki anndan. Malerezman, nou pa avèk yon gid ki ta pou mennen nou. E se la gid yo menm yo monte, yo rantre anndan gwòt la pou yo kapab al eksplwate l. Selon enfòmasyon, gon gwo wout ki anba gwòt sa ke n ap gade la. Wout sa li ka mennen w Kafou Zoranj. E gen moun ki konn gen lwa tou ki konn rantre ladan l. E se yon bèl mèvèy ke nou genyen, ki pa eksplwate. N ap mande tout fanatik yo, n ap mande tout moun twazyèm seksyon, moun Kanperen, li ta merite pou n ta vin vizite gwòt sila. Paske anpil moun pa konnen l. Mwen kontan avèk zanmi m yo, nou vin mete limyè sou gwòt sa, mwen kwè anpil moun pral vin vizite l. N ap vanse. E la nou toujou nan Founacho, men gwòt la se nan legliz ke moun nan zòn nan li menm yo ba l non. Si n ap gade la vrèman glise, fò fè atansyon pou pa tonbe. Fò fè atansyon. Talè, m al pran deyò. Ok. La n ap sòti nan gwòt la. Nou kwè ou dekouvri gwòt la. Ou pral gen pou pataje videyo a, ou pral gen pou fè kòmantè pa w. Di kisa w panse de gwòt la, kisa w ta renmen yo fè nan gwòt la, ki amelyorasyon w ta renmen. Paske nou envite w vin vizite tou. Vin vizite gwòt la paske l ap vrèman enpòtan, mete limyè sou patrimwàn ke nou genyen lakay nou, nou toujou nan twazyèm seksyon. Alò nou te kontan vin montre w, vin fè gran dekouvèt sa avèk ou. Nou espere ke ou pral pataje e w ap envite zanmi w vin abòne avèk chanèl la. E pwochèn fwa, nou gen pou nou mennen w sou menm chanèl sa, sou chanèl Thierry TIC a, n ap mennen w sou Sèd. Sou Sèd li menm nou konnen ki se yon min sab ki bay Laravin di Sid sab e se la tout kay nou wè k ap fèt yo, menm nou pati nan Grandans ale nan lòt depatman se la vin pran sab e se nan min sou Sèd sab la sòti, nou pral montre w min sou Sèd nan pwochèn videyo ke n ap lage sou chanèl sa. Mèsi.